Bonjou, bonswa, sa depann de lè ke ou wè gade spot sa. Se aktris ou Stina ou tifi pè Lalo a. Jodi a nou pase sou chanèl Sunshine Production an pou anonse a tout fan nou yo ke nou gen yon nouvo feyton ki pral sòti, ki rele Esclave de l'amour. Ou menm ki pa ta renmen rate epizòd sa, n ap mande w pou abòne oubyen pataje, ou menm ki potko pataje ni pa abòne, al fè sa kounya paske nou gen yon nouvo feyton ki pral sòti sou Sunshine Production ki rele Esclave de l'amour. Jojo pa t ap di anyen? Bonswa, se atis pa w la Jojo Positif. Jan ke Stina di w la, Sunshine Production ap prepare pou ou yon bèl feyton ki rele Esclave de l'amour. Ou menm ki pa ta renmen rate l, ki pa ta renmen rate bèl feyton sa, al chita tann pa w sou chanèl Sunshine Production an. W ap jwenn aktris nou, w ap jwenn anpil lòt atis tou. E m konnen w renmen Sunshine. Ret branche. Baww! E pa bliye, ou menm ki potko pataje, al pataje. E ou menm tou ki potko abòne, al abòne. Ou menm ki potko bay respè an, bay nou respè an. N ap tounen a la pwochèn.